M ap di yon gran bonjou, yon gran bonswa pou nou menm konpatriyòt ayisyen m yo, kèlkeswa kote nou ye nan mond lan. E mwen remèsye nou, nou menm deja ki gentan abòne avèk paj YouTube la, ki kòmante, ki pataje mesaj yo, ki like. Se toujou yon kè kontan pou mwen lè m wè nou like videyo yo. Sa ban m kouraj e ban m fòs pou m kapab fè de rechèch e prepare de videyo m panse k ap itil nou e chache de enfòmasyon e ke m konnen ke nou bezwen. E mwen remèsye nou. E ou menm tou ki potko fè sa, n ap ankouraje w pou kapab abòne avèk paj YouTube la, pataje mesaj yo, kòmante, like, e pou travay la kapab rive pi lwen e pou nou kapab touche plis moun nan mond lan. Mwen remèsye nou pou sa e mwen kontan anpil pou jan n ap ede m fè mesaj yo pase. E mwen gen yon enfòmasyon pou nou jodi a. Ki enfòmasyon li ye? M panse gen anpil moun ki te bezwen enfòmasyon sa a, osea gen anpil moun ki te gentan fè anpil preparasyon, ki t ap tann pou lè sa a kapab rive. Ki sa l ye? Nou konnen ke depi 2019, desanm 2019, pli espesyalman, ke gen anpil peyi ki te fèmen pòt lakay yo, ki pa t resevwa imigran. E akoz maladi kowonaviris la ki t ap frape mond lan, menm si l toujou ap frape mond lan, paske gen anpil peyi maladi a te bese, men maladi a kòmanse ap monte alawos. E pli espesyalman, e nou konnen ke te gen Brezil, te gen Etazini, te gen Itali, Espay, pou m site sa yo sèlman, ke maladi a t ap frape anpil, gen anpil moun ki te pèdi lavi yo, gen anpil moun ki te gen kowonaviris, e gen anpil moun jiskaprezan ki toujou gen maladi a, men ki kòmanse bese, menm si gen ki kòmanse ap monte. Gen peyi maladi a kontinye ap monte, men gen peyi tou ki kontinye, ki kòmanse bese. E nou konnen, e sitou pou nou menm jèn ayisyen, ke sa gen kèk jou, gen anpil ayisyen k ap kite peyi a, k ap antre Brezil, k ap antre Chili, k ap antre Meksik, k ap antre Repiblik Dominikèn tou. Nou konnen gen anpil moun ki te gentan fè anpil preparasyon, pli espesyalman pou yo kapab antre Brezil. Men akoz maladi a, nou konnen Brezil te oblije fèmen pòt li tou, e pou moun pa t antre. Men nou gen yon bòn nouvèl pou nou, nou menm ki te anvi antre Brezil. E m konnen ke n ap kontan anpil tande enfòmasyon sa. Ki enfòmasyon li ye? E gen anpil moun ki te prepare malèt, ki te prepare paspò, ki te mete viza, e pou yo te kapab antre Brezil. Ebyen, Brezil, eskize m, pran yon desizyon la, e k ap fè anpil moun plezi. E ki desizyon li ye? Yo deside ouvè vòl yo pou imigran antre apati de 14 novanm 2020 an. Ki jan vòl yo pral fèt? Apati de 14 novanm, ki jodi a m kwè li 28 oktòb, e apati de 14 novanm, vòl yo pral kòmanse ouvè Brezil. Men nou konnen oparavan pou yon moun te antre Brezil fò l te fè eskal nan plizyè peyi. Sa te konn fatige moun yo anpil, ou gen pou pase Sendomeng, pou pase Panama, pou pase nan plizyè peyi. Ebyen, bagay yo chanje. Yo chanje, kijan yo chanje? Kounya la, ou pa bezwen fè tout eskal sa, ou pa bezwen pase nan tout peyi sa yo. Pou pase pa Sendomeng, pase pa Panama, pase pa lòt peyi. Kounya la, gen yon vòl dirèkteman de Ayiti a Brezil. M konnen gen anpil moun k ap kontan. Dirèkteman de Ayiti a Brezil. Sa vle di ou moute avyon Ayiti, eskize m, avyon pral mete w Brezil dirèkteman. E m konnen gen anpil moun k ap kontan, ou menm tou. Bon, sa pral depan de chwa w. Si ou vle pase pa Panama, ou vle pase pa Sendomeng, men ou konnen l ap plis depans pou ou. E m konnen an Ayiti, li difisil pou fè lajan. M panse l ap pli fasil pou pran avyon de Ayiti a Brezil. Epi tou m gon konsèy pou nou, nou menm ki potko gen tikè, ki potko gen tikè, ki potko achte tikè. M ap konseye nou, lè nou pral pati, li toujou bon pou nou achte tikè yo 3 ou 4 mwa avan vwayaj la. Sa k fè m di sa? Paske depi, pa egzanp, ou gen pou pati demen si Dye vle, ou achte tikè a jodi a, ou gentan konnen si tikè a te vann 500 dola, y ap moute l 600 dola. Paske ou bezwen pati rapidman. Sa vle di y ap moute tikè a. Men si w achte tikè a 4 mwa avan vwayaj la, w ap achte l ba pri. E sitou, li pa fasil, lajan pa fasil, e m konnen ke nou menm se goumen n ap goumen, vann ti tè, redi travay pou nou achte tikè, pou nou al chache lavi miyò nan lòt peyi. M ap konseye nou ke avan nou pati, avan 3 ou 4 mwa avan vwayaj la, achte tikè nou, mete la. Sa se yon premye konsèy. Dezyèm konsèy, e kijan nou kapab jwenn tikè yo pi ba pri toujou, li toujou bon nan lè sa yo m pral ban nou la, lè sa yo ki se minwi, inè, dezè, twazè di maten. Nan lè sa yo, sou sit entènèt yo kote yo vann viza yo, n ap jwenn viza yo a ba pri. Ou se, eskize m, tikè yo n ap jwenn yo a ba pri. Minwi, inè, dezè di maten, twazè di maten, n ap jwenn tikè yo a ba pri. Sa vle di, toujou veye lè sa yo, ou menm ki konnen ou bezwen tikè, toujou veye nan lè sa yo pou kapab achte tikè w. W ap annik achte tikè a elektwonikman epi ou prale nan yon sant entènèt, w ap enprime tikè a. W ap enprime, lè w fin achte tikè a, ou prale nan sant kote ou konnen yo vann tikè, epi w ap peye tikè a. Apre sa, w ap ale nan yon sant entènèt, w ap enprime tikè w. Epi la, san pwoblèm. Paske m gen moun ki fè l deja. Gon moun ki t ap pati, m kwè 2019 la, li t ap pati, li te annik achte tikè a elektwonikman nan yon sant entènèt oubyen sou sit entènèt yo, li achte tikè l, apre sa, li peye, apre sa li menm, mwen t al ansanm avè l nan yon sant entènèt, li enprime tikè l nòmalman. Tout bagay li sòti nòmalman. Mwen konseye nou fè sa paske m panse la l ap pi bon pou nou paske lajan pa fasil. Ok, mwen remèsye nou, mwen di nou mèsi pou nou menm ki abòne, ki pataje mesaj yo, e n ap ankouraje nou ede m fè mesaj yo pase pou nou kapab touche plis moun nan mond lan. Mwen di nou mèsi e mèsi anpil.